Bon, Patricia zanmi l, l ap ban m pawòl. Li konn kibò Sara ye byen wi. Kot Patricia k ap tchip sou mwen. Tonnè boule m, m ap met yon lòt fanm anndan kay la. Oh, konsa Sara kite nèg sa? Oh, gad aksyon Sara. Mwen m ap degaje m fè kou m konnen m mouri pou mwen anba l. M pral degaje m pran l. Jan m te a gen pwoblèm mwen m te a pou kò m. M bezwen yon moun ki pou peye bil pou mwen. Fò m chivi vre. Lekòl la tou lage pou mwen. Fò m fè yon jan kanmenm m pran nèg sa. Mwen pa toutou, m p ap kite piyay sa pase. Fò m met fanm sou mwen pou m pran l. Yo, sa k gen la frè? Yo son! Sa k gen la tchouman? Yo, ou konn sa k gen, man? Sa fòt mwen non, man. Tèlman gen pwoblèm, man. Yo tchou, man, sa w fè m la, man? Yo, man, ou kite m nan kwafè a, man. Ou pa janm vini, ata m gentan lakay mwen, man. M gentan chanje rad sou mwen, man. Sa k genyen, man, kolòn? Yo, se pa fòt mwen non, man. Si m annik vini, patnè, man, m vire, m kite w nan barbershop la, man. Se pa fòt mwen non. Madanm mwen k ap ban m pwoblèm konsa, wi, frè. Se pa fòt mwen non, man. M al lakay la, man, m al chanje rad lakay la, man, m pa wè l. E genlè gentan vole, man. Yo, man, ou pa ka kite pwoblèm fanm ap ba w pwoblèm non, man. Dayè fanm nan e madanm ou l ye. Yo, ou konnen bagay la kòman l ye. Pa gen lanmou, man. Bon, fanm nan ap mennen ban m pwoblèm, man, m pa rantre lakay, man. Si m te jwenn yon bon zanmi ki te ka pale avè m la, kòm e blòdè mwen ye, te ka ban m bon konsèy, man. Sa m te ka di w, brother, poze tèt ou an plas, epi jere sa, man. Sa w ka jere sa, man. Ok, frè, amen. M ap lage nou menm, brother, man. Mèsi pou apèl la, man. Eh, ok, man. Ok, man, n a pale, frè. Alright. Gèt mesye, m pa wè kiyès m ta rele la. Waw. Kòman m pral dijere bagay sa avèk madanm mwen la menm? Jan fi sa renmen ti kay li sa mesye. De tout fason, m ap eseye konprann wi, m ap esplike l tout sa k pase, bon e pa mwen ki ta renmen sa. Menm ke l pale anpil, fò l asepte men. Waw, bagay la di m mwen la mesye. Pwoblèm p ap fini. Oh. Apa w pa al travay? Non m pa al travay non cheri a. Ok. Di m non, sa k pase? Pa gen anyen non chouchou, jis m pa al travay jodi an, e fini. Kòman w soti la menm? Sa k pase, mwen pou di w sa k pase. Pandan m ap dòmi w soti deyò w al achte pa vre? Ti tèt mare w sou ou, tout lonbrit ou deyò, kòmsi w gen yon moun w ap bay cho deyò. Sa k pase menm? E mwen k pou mande w sa. M pa t al lwen non. La deyò a m t al achte yon ze wi. E okontrè, jan m ye la ba w pwoblèm? Anpil wi. Li pa ba w pwoblèm. Si l te ba w pwoblèm pou jan w ap fè m pase mizè, se nòmal. Mete m an ti granmoun m pa bon, mete m an demwazèl m pa bon, kisa w vle m fè menm al final? Pa vre ditou cheri. Vin chita pou n ka pale paske nou gen bagay pou n pale anpil. Ok. Si bagay yo di nan menm la cette fois ici. Bonswa. Bonswa. Eskize m wi madam si ke mwen deranje w, m kapab wè Abi wi? Abigail pa la non. Waw. Ok. E mwen te pase wè l, m te pote yon bagay pou li men m pa konn si sa ap deranje w kapab resevwa l olye mwen. Men de tout fason, w ka kite l pou li. Ok, pa de pwoblèm, se ke ou konn non an deja? M pa raple m. Tòfa cheri. Tòfa. Wi, lè l vini di ke mwen te pase wè l, m te pote yon bagay pou li. Dakò. Dakò. Pran swen de ou menm. Dakò, tchaw. Bon, cheri men sa k pase. Depi yè lè m t al travay lan, chèf la rele m, li di m konsa ke pou moman sa bagay yo pa gra, tout pwodiksyon desann, ou konprann? Epi, yo di m konsa ke Y ap kite m kanpe lakay mwen toujou. Lè yo rebalanse ankò, y ap retounen rele m. Sa vle di, m pèdi djòb lan. M la pou m retounen chèche travay ankò. Konprann? Se sa k fè, jodi an m pa sòti al travay. Dakò? Menm la ansanm avè w pa menm di m sa se kounya w ap fè m konnen ke w pèdi travay ou. E kisa nou pral fè la? Kay byen chè pou nou peye? Mwen m p ap travay? Hein? Bon. Wa oblije degaje w met kò w nan lari wi pou chèche travay. Cheri banm di w yon bagay. E, m tande tout sa w di an wi. Men, sa k fè m pa t gentan di w sa, se paske m t ap reflechi byen kisa m te ka fè. Men lè m vin gade m wè tout sa m reflechi pa sòti negatif, pozitif pou mwen, se negatif, but m oblije di w sa. Epi tou, Nan moman an la, m bezwen anpil sipò pa w ki pou kapab remoute moral nou. W ap pale m de kay, soti se lòt bò. Sa yo e pe de choz yo ye, nou ka jere sa. Antre mwen menm ansanm avè w, n ap soti, n ap kite kay la, nou pral chèche yon lòt kay. Ok? N ap chèche yon kay ki pi piti. M konprann ou. Depi tan lè w t ap travay, ou pa t janm bezwen amelyorasyon, se pa vre? Kounye a w p ap travay, se lè sa w panse ke m egziste. Ou te gen fanm agoch adwat, ou pa gen yon goud sou kanè, epi se kounye a w bezwen pou mare pye m? Talè, ban m di w yon bagay chouchou. Ban m di w yon bagay. Depi yon fi gen twa katran avèk yon gason, li vin tounen frè ak sè. Se youn de rezon ki fè w ap moute vokal ou sou mwen. Men pa bliye, se mwen menm k ap peye lekòl pou ou, k ap ba w manje, k ap peye kay, k ap fè tout bagay. Kòb la e nan nou ankò l pase. Lè w bèl konsa nan lari an, en, kiyès ki fè w bèl? E pa menm kòb lan? Sa vle di m t ap gen kòb pou m ap gaspiye deyò? Si kounye a m pèdi travay mwen, se pou w kapab met tèt ou ansanm avè m pou n al chèche travay. Dayè ou p ap travay kounye a la, w ap aprann travay kounye a. Ou pral aprann travay pou nou kapab Ranbouse sa nou pral nou pral mete men ladann. Ya, e kounye a m vin gen enpòtans paske w pap travay. W ap deranje w, sa n ap fè? Nou pral chèche yon lòt kay. Bon cheri de tout fason. Nou pral chèche yon lòt kay, te mèt se yon chanm jan l ye a n a oblije pran l. Paske la, kijan n ap fè peye l? Toutan m konn ap pale w maten midi e swa w fè m kriye, jalouzi epi kounye a la menm se lè sa w bezwen amelyorasyon. Tande, se pa kounye a pou w ap fè tout diskisyon sa ok. Brèf, M ap soti nan lari an la, m pral met kò m deyò menm pou m wè sa m ap fè. Jisteman, mèt mwa kay nou poko bout tou. E n ap tou kite kay la nan menm mwa sa la, okey? N ap pral chèche yon lòt kay, epi annatandan m ap chèche travay. Dayè ou konnen m gen m gen papye, m gen rezidans, travay p ap twò difisil mwen, okey? Pa fatige w. Epi ankò tou, ou konnen mwen m bèl ti madanm mwen cheri. Oke bebe? Talè m pral chanje m tande menm pou m ka soti. Epi, fè kè w kontan. E pou ou m ap viv. Yo toujou konsa. Lè yo gen kòb, fanm kay pa gen enpòtans. Kan yo pèdi djòb se lè sa yo bezwen baw love. Map tande l menm. Antouka kòm se mari m li deja ye, m reziye m avè l e m renmen l anpil. Tout mizè lap fè m pase yo la, m toujou rete renmen l. Ala bagay dwòl se lanmou. Humm. Ban mwen sa k nan anvlòp sa. Oh, apa se lajan k nan anvlòp lan. Oh, antouka m ap tann Abigail vini pou m konnen. Ti madanm mwen cheri. Wi wala. M di w sa, m pral pran lari an la, m pral fè tchek kay la. Ok? M pral tcheke yon lòt kay. Epi tou m ap tou fè tchek tou m wè si m pa toujou nan travay. Dakò chouchou? Si w pral fè tchek kay la? Wi. M panse se travay ou ta pral chèche e mwen m al chèche kay mwen menm. Mon chouchou, m ap tou fè tout bagay nèt. Ok? Degaje w. Wa rele m tou nenpòt bagay ki genyen rele m nan telefòn dakò? A pita. A pita cheri. Ciao. Bonsoir sister. Oh, sa gen la? Oh. Gen la gen pwoblèm? Abibi! Abibi! Abigail? Wi? M pale w. Sista ou rele m? M pa konprann non sa vin la. Non, non, m pa konnen non, poukisa? Poukisa? M pa konnen non. Kanmenm ou gon bagay. Jan w antre a, jan w vini an, sa gen? Ah, m jis kontrarye. Vle di w nèg yo pa rele w? Poukisa e sa w di? Antoulèka, gon moun ki te vin kote w. Se yon kesyon de tan. Li kite yon anvlòp la pou ou. Vrèman? Ou te gen randevou avè l? Okontrè, e sa k fè m kontrarye an paske li te di m l ap fè m kado yon bagay. Li te di m l ap depoze l sou kont mwen pou mwen. Bon, ou fè m souri kounye a. E m te al verifye sou kont lan, m pa t jwenn li epi m te jis pa t byen, sa pa t fè m byen. Ou menm te mande l kòb sa? Non, li k te di l ap fè m kado l. Ou fache pou sa? Non, m pa di anyen non. Okontrè, m pa t menm panse sa non. Fin. M pa t menm panse sa. Paske kounye a jenn gason kounye a yo pa bay fanm kòb non. Y ap kouche w yo p ap ba w kòb. Ou panse gen yon lòt bagay dèyè l toujou? Li ka renmen w podyab. Humm ebyen nap swiv pou n wè. Kote bagay la ban mwen non. Anvlòp la anndan wi, sou kabann nan. Ou te verifye l? Wi, m gade sa k ladan l, m wè yon kòb li. Ou pa kontwole l? Oh, pou m kontwole l, kòman sa? Ebyen, se jan w wè m di w lan. Antouka m byen kontan, m pral veye lekòl lan. M konnen m fè yon pakèt jou chita m pa ka al lekòl la. An e kòb lekòl la l ba ou? Kanmenm sista, sinon poukisa m ta oblije pran kòb la nan men l? M santi m vrèman wont pou bagay sa. Pafwa nan lavi ou konn twouve w nan yon difikilte, ou oblije fè sa ke ou pat vle fè. Men, sa pa vle di otreman. Donk pou lekòl lan, m oblije fè sakrifis lan. E m t ap pale ansanm avè l, li ofri m kòb lan. M pran l, men Si m garanti w si se pa t pou lekòl lan, m pa t ap pran l non sista. Men non, ou pa bezwen wont sista. Si w te gen l ou t ap ban mwen l. M espere ke l ban mwen l avèk onè respè. M pa kwè l ta gon lòt bagay dèyè l ankò. Ay, m te tèlman dekonsantre la, franchman. M santi m on ti jan mye. Antoulèka, kanmenm, s on gwo jès li ye. Ou bezwen peye lekòl, e pa tout moun ki t ap fè sa pou ou. Antoulèka, kounye a w ap wè kiyès ki renmen w ak kiyès ki pa renmen w. Pa di m ou kòmanse apresye l non sista. Non, sa l fè a, se yon bon bagay li ye. Oke, se pa gason k ap ba w pawòl nan lari an pou w ap kwè. Aksyon konte tou, aksyon konte tou. Moun k ap ede w lan kontinye al lekòl ou, sa enpòtan anpil. Antouka, m respekte jès li fè an tou. Men m espere ke pa gen yon bagay dèyè l. E menm menm ke gen yon bagay dèyè l. M ap panse sou sa. Antouka, ki kote w mete anvlòp la? Li sou kabann nan. Mèsi. Fè sa ye. Bonswa. Bonswa. Wi, wi, se l tou. Si, wi, wi. Kòman w ye? M anfòm. Ka pase? M anfòm. Men non Abigail. Abigail la wi. Mèsi. Al chita, m ap rele l pou ou. Pa gen pwoblèm. Mèsi. Apre sa, ou anfòm, Winnie? Wi, bi. M anfòm. Ou anfòm? M wè vizaj la byen bèl, wi. Ah, mèsi bokou. Ebyen, ban m al rele Abigail pou ou. Mèsi davans. Abigail. Kòman w ye? Hey, mon amour. Kòman w ye? Anfòm toujou. Ou pa di m sot ap vini apèn antre. Se konsa. Sa byen. Poukisa cheve sa? Ou konnen m renmen sa. Ou fè m sezi. Serye? Wi. M pa t konn si w t ap vini. Ok. M vin a chè a zo, vin wè mennaj mwen. Sista m nan wi, kòm li mete w. Li ouvri mwen. Epi l bon, li just di m chita l pral rele w, mwen trè senp. Li pa menm fache, a bèl souri sou lèv li. Kado mirak. Mirak pa m nan. Se pa m konsa. Eskize wi, Abigail vin pale. Sa m fòs. Bon, m pa konprann non. On ekip foutbòl wap fè? Kounye a youn sot parèt la, l pote on anvlòp ba ou, men kounye a youn gentan vini ankò, m pa konprann non. Sa w fè la? E pa kounye a m sot pale avè w? M pa t konn si l t ap vini. Ou pa t konn si l t ap vini, ou pa konnen lè on moun ap vin lakay ou. Sa gen m pa pale fò, fò l gen prensip tou. Kidonk, lè w ap vin kay on moun, ou sipoze rele moun nan alavans, ou avize l w ap vin lakay li. Kòman, annik li vini la, vini la sanl pa diw anyen, anben lakay li lap vini an m pa konprann ou, m pa nan sitirans avèw tande, ann kite sa, sa map jere avèw la la, sa li la, map tolere wap fè tout bagay, pran gason mennen lakay mwen tankou ekip foutbòl, sa ki Anpi annik m parèt devan, m gentan jwenn ou men nan men avèl, ou byen renmen sa tou, ou byen renmen nèg sa tou. Se yon bag li gen nan menl map gade bag la wi. Yon bag, sa gen ou etone pou yon bag sa. Serye wi. Ta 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 talè la ba ou bag la wap wèl renmen w vrèman. Nan pale sou sa tande. Antouka antouka pran men w tande. Lè sa tou fè rapid ou pa la moun nan pou moun nan lakay mwen. Désolé. Mèsi. Désolé mèsi. Mèsi. Sista mwen tap pale yon bagay avèl. Kòman sa sista? Li toujou gen yon bagay lap di. Ou konnen gason li ap pwoteje w. Avè. Men lap pale lòt bagay serye avèw. Sa gen yon okipe li men. Mwen te sonje l. Serye. Ou fè m timid. Pa fè sa. E sa fè m oblije ba w sipriz lan paske m tèlman ap panse avè w m santi m toumante, m di fò m wè w. An pasan ou pa t sipoze ban m sipriz non, ou te sipoze avèti m avan wi. Ah chouchou. Ou fè m sezi, m pa t la, apèn m rantre, menm rad m pa gentan retire sou mwen. Ou vrèman bèl menn. Kòm toujou. E m renmen sa k sou ou an men. Kòm se statement li ye an, ou pa wè sa? Mèsi. Mèsi. Oh.